Bonswa tout moun, jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne m yo. Videyo jodi a se yon kesyon repons. Donk m ap konsidere chak premye mwa avèk chak dènye mwa yon abòne ka poze m yon kesyon swa sou Facebook oubyen sou Instagram, men fòk li ka elabore, fòk kesyon l poze m nan e pa yon kesyon ki kòmsi ki neutre, fòk mwen ka elabore l, donk kòmsi se yon sijè, men yon sijè ke m ap ka pale de li. La mwen gen yon abòne ki poze m yon seri de kesyon ki vrèman enteresan, ke mwen pa t menm panse pou m te fè yon videyo konsa, donk li poze m kesyon, mwen note kesyon yo nan ti papye sa yo ki nan men m nan, e m panse ke m pral reponn kesyon. Avan m reponn kesyon yo, m ap di Anne Sarah mèsi. Se yon abòne fidèl ki toujou la avèk mwen, ki toujou sipòte m, ki prèske anba tout videyo mwen. Donk, mèsi ma chérie, e mèsi paske ou poze m kesyon sa yo. Mwen panse gen yon pakèt abòne ki te ka anvi poze m kesyon sa yo, men ou poze l pou yo. Donk, chak premye mwa, chak fen mwa, yon abòne ka ban m yon sijè, epi mwen pale de li sou chanèl la. Ann ale. Premye kesyon, eksperyans, ki eksperyans ou fè lè w t ap viv sèl? Donk li vle pale lè m t ap viv Ayiti kwa. Nou tout konnen deja m te nan yon relasyon long distans. Donk se eksperyans sa ke li vle pale lè m te an koup, lè m potko marye. Eksperyans mwen fè lè m t ap viv sèl se M te konn fè sa m vle, m manje lè m vle, m ka fè jounen an tou m pa manje, m fè travay nan chanm mwen lè m vle. Sa yo manke m. E wi, e m te ka dòmi lè m vle, limen radyo m byen fò lè m vle, dòmi a limyè, donk paske m renmen dòmi avèk limyè, m pa ka dòmi depi limyè a etèn, donk m toujou gen dimal pou m dòmi. Sa e eksperyans m fè lè m t ap viv sèl, donk te gen plis libète kòmsi m te plis konn konsome manje machann. M sonje Ayiti lè m ap pale de manje machann. Donk, se premye eksperyans sa ke mwen te fè lè m t ap viv sèl. Te gen plis libète pou mwen. Eksperyans mwen fè lè m vin ap viv a de. Lè m vin ap viv a de, eksperyans mwen fè, donk m gen 3 mwa depi m ap viv a de, egzakteman 3 mwa. E ki vrèman diferan ke lè m t ap viv sèl. Kounye a m vin pa aprann panse pou mwen menm sèlman, m vin aprann panse pou de moun. E gen yon pakèt bon eksperyans, gen yon pakèt move eksperyans ladan l. M panse ke nan plis kesyon, donk n ap konnen plis bagay. Sa ki deranje m nan viv a de a, se paske m pa ka dòmi avèk limyè limen ankò. Depi limyè a limen, mari m p ap dòmi. Li pa menm jan avè m, li pa dòmi a limyè limen, mwen, mari m p ap dòmi. Epi lòt eksperyans ankò, mwen fè travay prèske chak jou. Paske m gen yon moun nan kay la, m pa ka kite kay la gaye, donk m fè travay souvan. E m pou manje tou, wi, konparativman avèk lè m t ap viv sèl, m te konn achte manje machann, donk pou ap viv a de a la, m pa ka plede achte fast food, e m oblije fè manje, paske m gen yon moun ki pa renmen manje deyò, ki diferan de mwen menm, ki renmen ti aleke m anpil, Ooh ti tonmtonm manje machann mwen, m renmen sa yo anpil donk kounya m vin a yon moun ki pa renmen sa yo, ki plis renmen kòmsi lè l antre lakay li, li sot travay, li jwenn manje a pare. Donk, sa se eksperyans viv a de m ki vrèman diferan de viv sèl, ki mande yon pakèt bagay, yon pakèt sakrifis. Eksperyans, ki eksperyans mwen fè pandan on mwa? Li te poze m kesyon, ki eksperyans mwen fè pandan on mwa? Le fèt ke se 4 septanm la ki sot fè m 3 mwa, donk m ap reponn kesyon sa, m ap pale de globalman eksperyans mwen fè pandan 3 mwa. Se pa ditou fasil. Atant ou ka diferan de reyalite a. Paske, konnen ke ou te nan yon long, m te nan yon long distans avèk yon moun, donk, plis tan nou te konn pase ansanm se 2 semèn. Kounye a nou vin ap koabite ansanm, gon moman m te rive m te di m ap back Ayiti. Yeah. M te di m ap back Ayiti paske kòmsi m te vin wè ke koabite a pa t vrèman fèt pou nou, lefèt ke nou youn te vin rive yon moman nou pa t vrèman konprann lòt. M pa konn sa ki te pase, m pa konn kòman sa te fè rive, men m te rive nan yon moman m te di, m p ap ka ret avè w ankò, ou mèt voye m Ayiti, wi. Sa te rive. E. Pandan 3 mwa, mwen aprann yon pakèt bagay. Pou kounya la, se diferan de premye mwa ke mwen te fè ansanm avè li. Premye mwa a te on ti jan difisil, paske w vin jwenn yon moun ki te genyen chanm gason l, ki t ap viv pou kont li, ki te gen chanm li, li pa t ap pataje l avèk yon moun. Lefèt ke yon fi vin antre nan chanm nan, vin gen de ti touch pèsonèl fi a ka ajoute. M sonje yon lè m fè yon travay, m ranje yon bagay yon jan, donk e pa t konsa mari m nan konn ranje l, l al ranje l, lè l vini sot travay, li wè jan m te ranje l la, e pa t konsa l konn abitye ranje l, li reranje l. Timoun, m te tèlman fache, m kriye jou sa, tèlman m nève, m santi kòmsi m pa konn fè anyen. Premye mwa a te vrèman difisil pou mwen, e dikou m pa konn bagay pou lè moun e bò isit, eta nan peyi blan pou w ap fè manje pou 2, 3 jou. Donk m pa t vrèman konn bagay sa. Si m fè yon sòs, se yon sèl repa mari m nan ka pran ak sòs sa. Paske m pa renmen fè anpil sòs, m fè yon ti kal sòs. Donk lè l sot travay li wè yon ti kal sòs mwen fè. Si l ap repran yon manje nan pita ankò, li pa kapab paske pa gen sòs ankò. Donk sa te konn fè nou fè diskisyon pou sa. Donk, m potko abitye a fè pil manje pou m kite pou demen si Dye ve, pou m kite pou apre demen, m te toujou fè yon sèl. Ayiti pa gen bagay fè manje pou manje l 2 fwa, 3 fwa, se fè manje apre sa dèseve ou rekuit yon lòt manje ankò. Donk, sa te vrèman difisil pou mwen pou m te aprann koabite avèk yon moun epi pou m te aprann tou, non, pou m kòmanse ap aprann yon nouvo koutim yon lòt peyi. Donk, nou te rive nan yon moman nou youn pa t vrèman ka konprann lòt, paske m pa t, lè m fè travay, li sot travay, li lage chosèt li atè, li lage travay la atè, mwen menm m te wè mwen byen clean. Donk, dikou, se videyo Marie-Angèle Bruno, aka Kòkòt. Donk, se videyo li mwen te konn gade lè l ap pale diferan langaj lanmou. Donk, chak, e gen moun di ki gen diferan langaj. Youn nan langaj mari m nan se sèvis randi. Donk, kòmsi li renmen pou toujou rann li sèvis pou ou pare rad li anvan li al travay, pou si l bezwen yon bagay la, bagay la mèt bò kote l la pou pran l pou li. Donk, nou kòmanse ap viv konsa epi nou kòmanse ap tande lòt. Donk, sa k te fè nou konn fè plis diskisyon paske nou pa t vrèman konn tande. Nou te jis konn tande son vwa pa nou, men nou pa t vrèman tande moun ki anfas nou an. Donk, ti videyo Marie-Angèle la te vrèman itil mwen. Kounye a m vin kòmanse ap swiv mari m nan pou m wè ki langaj lanmou li. Donk, mwen fini pa konprann li renmen sèvis randi anpil. Donk, m aplike yo, m di l mèsi pou videyo a. Ou menm ki poko abòne avèk li, donk, m si ke ou pral antre nan yon nouvo, nan yon fwaye, si ke kòmsi ou pral koabite avèk yon moun, ou pral marye, ou ka gade videyo sa, l ap enterese w pou ka vrèman simile moun ki ap viv avè w la, moun ki ap kowopere avèk ou a nan kay. Paske viv a de pa fasil ditou, li pa fasil ditou, sitou si ou te sòti nan yon peyi, ou travèse nan yon lòt peyi ki vrèman diferan de koutim ou an, franchman, c'est pas une mince affaire. Lòt kesyon ankò li te poze m, se, èske m chagren lè l kite m nan kay la? An palan de kòmsi lè l al travay. Premye mwa a, yon mwa edmi, wi, malgre nou te konn fè diskisyon chak jou premye mwa a, men sa pa t anpeche ke m pa t chagren lè l kite m nan kay la. Pou kounye a, m vin kòmanse wè sistèm nan, menm ke m chagren lè l kite m nan kay la, men fò l al travay paske fòk bil yo peye! Fòk bil yo peye. Donk, m konn chagren, m konn nan tèks li rele m, fè l konnen ke li manke m, men li pa ka chita nan kay la ansanm avè m. Fòk bil yo peye. M pa twò chagren ankò. Èske m toujou veye lè l ap antre? Of course! M toujou veye lè l ap antre. M konn ap nwi l. M toujou veye lè l ap antre, fè ti bo pou li, di l kòman jounen an te ye. Enhen. Pou pandan 3 mwa sa, chak jou, m toujou veye lè l ap antre. Eksperyans mwen kòm fanm o fwaye, donk. Èske m gentan fanm o fwaye? Wi. Eksperyans mwen pandan 3 mwa sa, se ke yon bèl eksperyans li ye, mwen gentan aprann yon pakèt bagay ke, tankou yon moun ki te gen 1 an, 2 zan, 3 zan ap kowopere, ap kowabite avèk yon moun. Mwen aprann konnen kòman pou m trete yon kay, mwen aprann konnen kòman pou m pran swen yon lòt moun ki diferan de mwen menm. Donk, avan m te konn pran swen pwòp tèt pa m, kounye a m vin gen yon lòt moun pou m ap pran swen l, pou m ap veye si l oke, pou m ap veye si rad li oke, pou m ap veye tou e tou. Donk, dikou, se yon eksperyans ki pa fasil, men ki bèl, ki anrichisan, ki stresan tou. Pafwa ou ka rete ou anvi eksploze, paske Ou konn a moun nan lè w santi w ta pran l, w al lage l nan lanmè a. Tèlman bagay yo konn difisil, tèlman kòmsi kowabite a konn, m pa konn kòman m ta eksprime mo sa. Tèlman kowabite a konn di jan anvi deranje w. Men lefèt ke a chak fwa e tansyon ou a monte, pou konnen ke ki rezon ki te fè w a moun nan, kisa ki te atire w nan moun nan, ke w renmen moun nan, ke malgre tout defo l, li genyen de kalite ki te fè w plezi, donk lanmou an remonte ankò. Fanm o fwaye se yon bagay, yon travay o jou le jou pou pran swen tèt ou, pou pran swen moun ki nan vi w la, pou pran swen kay ou, pou pran swen pitit ou. Vrèman, m felisite moun ki gen 2, 3 pitit epi ki still rete clean, ki still fè mari yo rete clean. Donk yo sakrifye yon pakèt bagay, ki al lekòl, ki al travay, yo sakrifye yon pakèt bagay. Donk, e wi. M panse ke mwen ase klè nan videyo a, m panse ke mwen di yon pakèt bagay tou ke nou aprann de mwen, ke nou aprann konnen ke premye mwa a pat fasil pou mwen, e m kòmanse konprann mari m nan nan 2 twazyèm, nan 2 mwa, pral nan 2 pwa, m pou antre nan 3 mwa, mwen kòmanse konprann li, nou kòmanse ap chanje sistèm nan, donk. M vin pi damou. Se la mwen mete fen a videyo a. M espere ke nou te enjoy ti videyo a. Si nou renmen videyo a, pa ezite banm yon like, kòmante, pataje. Envite yon fanmi, yon zanmi w vin abòne avèk mwen. Ede m rive a 10 000 abòne avan ane a fini. Mwen di nou deja yon trè gran mèsi e a trè byento pou yon pwochèn videyo. Mwa!